Bonjou, bonswa, fanmi, zanmi YouTube mwen yo. Kòman nou ye? Mwen kwè nou anfòm ak Granmèt la. Kòman nou ye avèk maladi kowona deyò a? Pandan mwen di maladi kowona a, mwen gen pou m vini avèk videyo sou chanèl la, kisa pou nou fè lè nou genyen kowona, kisa pou nou fè pou nou pa genyen kowona. Ok, pa di mwen se doktè non, mwen jis vini avèk videyo, mwen jis vini avèk videyo sa pou nou. Si nou vle gade videyo sa mwen pral fè sou kowona, abòne a chanèl la, epi la videyo a bon pou tout moun. Voye l bay yon fanmi w, yon zanmi w pou l ka gade videyo mwen pral fè. Mwen kwè videyo sa ap enpòtan pou tout moun ki pale lang mwen ap pale kounye a. L ap vrèman enpòtan, se sa fè m di w depi w fin gade videyo sa m ap fè an, voye l bay yon fanmi w, yon zanmi w pou li kapab abòne, pou li ka jwenn lòt videyo mwen ap fè a. Mwen pral ede nou, nou pral abòne ansanm. Mwen ap ede w abòne epi nou pral abòne ansanm. Pou abòne, ou wè pandan w ap gade videyo sa, pou ka abòne avèk chanèl lan, pou ka toujou wè videyo mwen lage. W ap moute, moute videyo w ap gade a nan telefòn ou, epi w ap wè yon kote ki gen yon ekriti wouj. Kòm gen plizyè lang, mwen p ap kab di tout lang ki genyen yo. W ap wè yon ekriti wouj, klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap wè yon ti klòch. W ap klike tout sou ti klòch lan, l ap ba w 3 opsyon. W ap chwazi premye opsyon an. Si w chwazi premye opsyon an, nan lòt videyo w ap fè, m ap fè an, w ap wè li an premye. Mwen di konsa, mwen nan lòt videyo mwen te fè a, mwen te di moun ki wè videyo mwen an premye, mwen ap site non l. Premye moun ki te pataje, like, kòmante nan premye videyo mwen te fè a, li rele Jenton. Jenton, mwen salye w. Ou menm k ap gade videyo a kounye a la, si w vle nan next videyo m ap fè a pou mwen site non w, abòne avè l, pataje l, like li. Dènye moun ki te gade videyo a, mwen te wè men gen toujou wi, ap gen toujou paske dènye moun mwen te wè lè m t ap gade videyo a, li rele Wenley. Depi w bezwen mwen site non w, abòne, pataje l, like li. Videyo sa mwen pral fè a, si ke ou genyen 6 sa m pral di yo, ekri m nan kòmantè em like videyo a. Si ke ou pa gen 6 sa ou pral mwen pral di w yo, ekri m di m sa ou genyen. Epi si w gen plis tou, ekri m nan kòmantè a, di m ke ou gen plis ke sa mwen di yo. Mwen ap tann kòmantè nou, mwen ap tann j'aime nou nan videyo mwen ke mwen pral fè a. Mwen ap fè kounye a la. Ok, mwen vin di nou 6 bagay fi renmen kay gason. Men gen plis toujou wi, mwen jis oubyen di m konsa w gen plis ke sa, oubyen si w gen menm fòs, si w gen tout sa m di yo, j'aime videyo a. Lè w ap j'aime videyo a, se kote w wè men an fè konsa, epi w ap klike sou li, sa rele j'aime. Ok, premye bagay mwen mete ke fi renmen kay gason, gason ki konn pale. Dezyèm bagay mwen mete ke fi renmen kay gason, gason ki gen afeksyon. Twazyèm bagay mwen mete fi renmen kay gason, gason ki gen konpreyansyon. Katriyèm bagay mwen mete gason ki santi bon. Senkyèm bagay, gason ki gen konpreyansyon. Sizyèm bagay, gason ki entèlijan. Sa k fè mwen bay sis sa yo sèlman, gen toujou wi. Epi, mwen ap fè yon videyo, mwen ap dekrive tout 6 pwen sa yo mwen bay lan. M ap dekrive tout 6 pwen sa mwen bay lan nan videyo a. Si ou menm ou ta renmen gade videyo a pou wè jan m ap dekrive 6 pwen sa yo, menm si ou ta genyen ou pa sèvi avè l, lè mwen dekrive l, w ap kapab sèvi avè l tou. Si w ta renmen wè sa, abòne a chanèl la epi voye l bay yon patnè w pou w ka wè lè m ap dekrive 6 pwen sa yo. Lè m ap dekrive 6 pwen an, l ap pou nou tou lè de, ni pou fi ni pou gason. Se sa fè mwen di konsa, kit ou te fi, kit ou se gason w ap gade videyo sa, abòne a chanèl la, pataje l, voye l bay yon zanmi, yon fanmi w, voye l bay mennaj ou. Depi w ap gade l, voye l bay mennaj ou, paske mwen ap vini avèk videyo k ap ede moun ki. nan relasyon. Moun ki fi a gason ki nan relasyon. Mwen ap vini avèk tout videyo sa yo pou nou. Mwen pwomèt ou, si w abòne a chanèl la, ou pap regrèt. Epi tou, ou menm ki abòne a chanèl la, mwen kwè ou fè yon bon chwa ke ou abòne, ou antre nan fanmi Molène Estime a. Mwen kwè ou pa regrèt ditou, ditou, ditou. Epi ou menm ki poko abòne a chanèl la, mwen kwè se rezon sa, se ti videyo sa ki ta pou fè ou abòne a chanèl la. Mwen di anpil mèsi a tout moun ki abòne e a tout moun ki pral abòne. Ok, mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa. Mèsi a tout moun ki te antre m lakay yo jodi a. Ok, bye, n ap rewè nan yon lòt videyo. Ok, zanmi, fanmi mwen yo, bye.